Gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay. Bonjou, bonswa tout moun. Si w ap gad videyo sa a nan yon maten, bonjou. Si w ap gade l nan apremidi, bonswa. So, se Richama ki tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Mwen tounen avèk yon lòt videyo pou chak granmoun k ap gade videyo a, oswa ap gen anpil lòt atis ladan l. Blondy Ferdinand ap la, epi ap gen anpil lòt moun k ap la. Otèl Revelasyon demen si Dye ve, n ap kòmanse a midi. Midi epi jiskaske w pral lakay ou pa gen lè non, bagay ou konn se konsa yo fèt an Ayiti. So m ap tann tout moun, pool party li ye, vin mouye kò nou, nou pral benyen. Hold on, hold on. Li di Blondine, Blondine Ferdinand. So yes guys, jodi a m pote ti video sa pou nou pou m ba nou opinyon m de fi sa nou wè kap mache a, men gwòsè bouda l, bèl fòm, byen kanpe. So yes guys, jodi a m pote opinyon pou nou. Opinyon m pote jodi a pou nou, jodi a pou m pale de Blandine. Pa bliye guys, anvan nou kontinye gade video sa pou nou abòne sou chanèl la, like, kòmante. Epi pa bliye pou nou al tcheke prank mwen yo mwen fè lòt video m yo nan chanèl la. Epi abòne sou chanèl la pou rete konekte. Pa bliye lè w fin abòne sou chanèl la pou ouvri klòch nòtifikasyon an a chak grenn video ke mwen poste pou w ka jwenn yo an premye. So, vin nou kòmanse guys. So guys, video sa mwen pote l like pou m jis di ki opinyon m de Blandine, paske lòt jou mwen t ap gade nan Instagram. So mwen te bliye password Instagram mwen an, aprè mwen vin chanje password la. So mwen t ap gade nan Instagram, mwen te wè Blandine te poste yon video de, pou m kwè se Ayiti l te ye, epi li t ap separe bagay. Pandan l t ap separe bagay Ayiti a, epi l te poste yon video, like yon mesye ki t ap mande l pou l te ede yon ti pitit. So li di konsa, li te mande mesye a si l ba l kòb, si l bay mesye a kòb pou al lopital avèk pitit tifi an, si tifi an, si mesye a pral avè l. Ap gen anpil lòt atis ladan l, Blondy Ferdinand ap la, epi ap gen anpil lòt moun k ap la. Otèl Revelasyon demen si Dye ve, n ap kòmanse a midi. Midi epi jiskaske w pral lakay ou pa gen lè non, bagay ou konn se konsa yo fèt an Ayiti. So m ap tann tout moun, pool party li ye, vin mouye kò nou, nou pral benyen. Ferdinand nan Instagram or Facebook. So nou ka wè ti pitit lan, ti pitit fi, li fèk poste video a kounya la. So yes, no, li fèk poste foto a, m te gentan gade video a lòt jou. So nou ka wè guys, li bay kòb pou y al lopital avèk ti pitit la, nou ka wè zye ti pitit la kounya, zye ti pitit la pa fèmen ankò, zye ti pitit la ouvri, zye ti pitit la pa menm jan l te ye ankò, sa nou ka wè l. Guys, so mwen fèk sot nan paj li a la, mwen te gade, like mwen t ap gade, nou ka wè ti pitit la. M ap fè, n ap wè foto a nan videyo a, n ap wè jan zye ti pitit la te ye e jan zye l vin ye. So guys, sa se yon bèl jès, mwen renmen jès sa. So mwen fè ti videyo sa pou mwen fè nou konnen mwen renmen jès sa Blandine fè avèk ti pitit la. Blandine fè yon bèl jès avèk ti pitit la, mwen renmen jès la, m vrèman renmen jès sa, paske pa tout moun ki gen kòb ki prale Ayiti pou yo fè jès sa. Paske m konn ap gade videyo la, gen moun like yo gen kòb, y ale Ayiti, yo pa like panse de pou yo ede moun ki pa gen, pou yo voye moun ki malad lopital, oswa pou yo peye lopital, kòm se peye yo peye lopital pou nan Ayiti. So yo jis ap fè show off avèk kòb la, montre moun ke yo gen anpil kòb, se sa y ap fè. So Blandine te ale, li te chwazi pou li te voye ti pitit lan lopital. Ap gen anpil lòt atis ladan l, Blondy Ferdinand ap la, epi ap gen anpil lòt moun k ap la. Otèl Revelasyon demen si Dye ve, n ap kòmanse a midi. Midi epi jiskaske w pral lakay ou pa gen lè non, bagay ou konn se konsa yo fèt an Ayiti. So m ap tann tout moun, pool party li ye, vin mouye kò nou, nou pral benyen. Te poste nan Instagram, but guys, videyo a, li pa, pandan l poste videyo a, li pa ko gen yon semèn, li gentan poste zye ti pitit lan, jan zye ti pitit lan ye. Kounye a, zye ti pitit lan byen, byen kale, paske like zye li te. fèmen, m kwè zye li te gen t ap bay dlo, whatever. M pa kwè si ti pitit lan wè nan zye a, but mwen swete sa li wè nan zye a, but ti pitit la te malad nan zye. So guys, ti videyo sa mwen fè l jis pou mwen esplike nou sa se yon bèl jès. Sa se yon bèl jès, mwen renmen jès sa anpil. Menm si like plizyè kote mwen pase, Ap gen anpil lòt atis ladan, Blondy Ferdinand ap la, epi ap gen anpil lòt moun k ap la. Otèl Revelasyon demen si Dye ve, n ap kòmanse a midi. Midi epi jiskaske w vle al lakay ou pa gen lè nan bay, ou konn se konsa yo fèt an Ayiti. So m ap tann tout moun, pool party li ye, vin mouye kò nou, nou pral benyen. Yo pa renmen yon moun, yo pa jis, yo pa konn anyen de moun nan, yo jis di konsa, yo pa renmen moun nan, yo pa renmen tèl moun, yo pa renmen tèl moun, li pa fèt konsa. Ou dwe pa renmen moun nan pou yon rezon, ou pa kwè vizaj moun nan, ou pa kwè kijan moun nan sanble, ou pa janm pale a moun nan pou di ou pa renmen moun nan. But lè l ap fè bon pou nou di l fè bon tou. So jès sa mwen vrèman renmen l, mwen vrèman renmen l, mwen apresye sa nan Blondine. Mwen kòm toujou lè moun ap di yo pa renmen tèl moun, mwen m pa gen yon atis mwen rayi, like depi m pa konn yon moun, like li depan de sa ou fè m pou mwen di m pa renmen w. Like nou ka wè ti pitit lan guys, pa gen manti nan sa. Gade jan zye ti pitit lan ranje byen kale. Epi lòt la, nou ka wè premye foto a l pa menm jan, li diferan. Like Bondye ap beni Blandine pou sa. Men Bondye ap beni l, Bondye ap beni l mil fwa pou sa paske li fè yon bon travay, yon travay, yon bon travay espesyal. Like se pi gwo travay ou te ka fè lè w ede yon moun ki pa gen, lè w geri, lè w ede yon moun avèk yon maladi ke li pa t gen kòb pou l te geri, se pi gwo bagay ou te ka fè. Ou pa bezwen rich pou sa, e Blandine ap gen plis kòb ke jan l gen an. So guys, se sa guys, paske like, e pa tout moun ka fè sa, sa nou ka di l guys, e pa tout moun ka fè sa. Like gen moun ki ale Ayiti, like ou ta ale pou ta ede yon moun, menm si ou pa ta ede de, menm si yon sèl la bon. Paske Ayiti nan pou moman la, pou sa m tande Ayiti, like Ayiti pa bon menm, like I don't know. Ayiti pa bon menm. M pa di l pa Ap gen anpil lòt atis ladan, Blondy Ferdinand ap la, epi ap gen anpil lòt moun k ap la. Otèl Revelasyon demen si Dye ve, n ap kòmanse a midi. Midi epi jiskaske w vle al lakay ou pa gen lè nan bay, ou konn se konsa yo fèt an Ayiti. So m ap tann tout moun, pool party li ye, vin mouye kò nou, nou pral benyen. Especially radyo a konn ouvri, m konn tande moun ap pale de tire ki gen nan Ayiti, moun k ap mouri, vakabon, sa vakabon yo ap fè nan Ayiti, de bagay sa yo, moun ap mouri. Men maten an la, m te tande granmè t ap tande yon emisyon, yo boure yon manchèt anndan vant yon moun ki, yon moun, yon dam ki gen yon bebe anndan vant li, yon dam ki ansent, yo boure yon gwo manchèt anndan vant li. Sa se yon gwo krim. Waw! So, si yon moun ta ale Ayiti, li vle ede peyi a, vin ankouraje l, vle ede yon zanmi, vle ede yon fanmi, vin ankouraje l ak sa. So, mwen byen apresye, apresye sa Blandine fè a, guys. So, m kwè m di sa, m kwè m di sa mil fwa nan videyo a. So, guys, mèsi paske ou te gade videyo a. Mèsi anpil. Pa bliye pou pataje videyo sa avèk fanmi w, zanmi w, frè w, sè w, kouzen w, kouzin ou, pou yo gade l tou e pou yo vin abòne sou channel la pou m ka rive avèk 1K subscribe. Thanks guys. So, mèsi a chak grenn moun ki gade videyo a e mèsi a chak grenn moun ki pral abòne e mèsi a chak grenn moun ki gentan abòne sou channel la. E mwen apresye sa, mwen vrèman apresye sa. Kontinye fè sa, nou p ap regrèt. Pa bliye al tcheke prank yo nan channel la, nan paj mwen. Just klik sou foto m nan, nou prale nan paj mwen dirèk pou nou al wè prank yo. Mwen fè anpil prank, anpil videyo. Mwen poste anpil videyo nan yon semèn. M pa ka konte paske mwen poste videyo anpil. M pa poste videyo like apre konbyen wik mwen poste videyo anpil.